Bonjou, bonswa zanmi m. Mwen byen kontan ou vin jwenn nou pou fè pati fanmi chanèl Bèl Antèn nan. Si ou poko abòne, fè sa, tanpri. Epi kite yon ti kal like ak kèk grenn mo nan kòmantè a pou w di n kòman ou wè travay la. Kounya w wè kiyès Christopher a? E mwen. M pa Brown, Christopher. Albert. Ok? Si w pa t konnen, konnen l kounya. Yonn nan sijè k ap fè aktyalite nan moman sa yo, sou rezo sosyal yo, se afè Christopher. Christopher se yon jèn gason ki sirnome tèt li Christopher, li fè tèt li pase pou yon moun ki plen kòb, yon moun k ap woule bèl machin, yon moun k ap viv nan peyi Nigeria, sa yo rele Nijerya a, ebyen k ap twonpe jèn fi, k ap twonpe tou, nou kapab di menm madanm marye, menm moun ki gen mari lakay yo, ki pa respekte tèt yo. Donk, Christopher se non l li bay. E non an vrèman, lè n ap gade non an Christopher, se yon non k kapab twonpe w nenpòt fason. Nenpòt fason yon jèn fi ka twonpe. Ebyen Christopher, sa k pi rèd nan dosye a, li pandan ke li jwenn WhatsApp, li kreye gwoup WhatsApp, y ap deplwaye foto ba li, foto ni, foto pati entim medam yo. Christopher vin gen anpil fi sou rezo sosyal yo, espesyalman sou WhatsApp, kote ke Christopher ap resevwa de bèl videyo, ap resevwa, nou kapab di, de bèl foto, foto chat, foto gwo chat, foto ti chat, foto pati entim. Men kisa m vle di w? Pati entim se yon bagay ki kache. Pati entim sa vle di yon bagay kache. Entim vle di kache. Yon bagay ki kache, ebyen m kapab di se yon bagay ki kapab aladriv, ki kapab nan tout bwat fatra, paske li kache, li entim. E pati entim yon fi, se mari w, se mennaj ou k pou ta konn sa. Donk, li pa ta sipoze ap sikile sou WhatsApp, sou rezo sosyal, Facebook, Instagram, toupatou. Mezanmi, lè m ap gade videyo sa yo, lè m ap gade foto sa yo, m wè de bèl jèn fi, de gwo moun, de bèl moun, epi foto chat yo, gwo chat, ti chat, chat ki fè bab, chat m kapab di w ki gen gwo bab long, chat ki pa gen bab menm, chat ke yo raze bab yo. Se bagay tèt chaje mezanmi. Ebyen, Christopher sa ki pli tris nan dosye a, jèn gason sa ki nome tèt li Christopher a, ebyen, li deplwaye foto sa yo, li vann yo sou rezo sosyal. Li lage yo sou rezo sosyal, li pa bezwen konnen. Epi l fè yon bout videyo kote ke l di, se mwen menm ki Christopher a, jan n t ap gade nan kòmansman videyo a. Se mwen menm ki Christopher a wi. Epi l ri. M tris anpil pou Christopher, swadizan Christopher. M tris anpil. Poukisa m tris? M tris paske antanke yon jèn gason, li pa ta sipoze fè sa. Gen lòt bagay ke l ta kapab fè. Men sa a Christopher pa ta sipoze fè l. Paske non sèlman se vre ou vin popilè, men tou ou vin parèt raz. Ò, yon fi ki voye yon videyo ba ou, yon foto ba ou, ou pa ta sipoze lage l, menm si ke w pa bezwen moun sa a ankò. Ebyen Christopher a, k ap di se mwen menm ki te Christopher a. Li pa tèlman bèl gason dekwa. Kòm yo, moun pa konn lèd, men li pa tèlman bèl gason dekwa. Men n te pran lòt foto, bèl djakèt ki vann chè. Konprann? Bèl ti gason. E medam yo rele yo kounye a diri sans paille. Diri sans paille, sa vle di w ap manje l byen. Se konsa medam yo rele l. Ebyen, diri sans paille la fè tout medam sa yo tris paske pati entim yo, chat yo nan lari. Konprann? Bèl onbril nan lari. Bèl tete nan lari. Mezanmi, se pa bagay ki tris. Bagay ki vrèman tris pou wè sa Christopher fè de jèn fi, de gwo medam, medam grèf, bèl grèf. Mezanmi, se pa lajan k pou te kapab mete n nan nivo sa a. Lajan se travay nou travay pou n fè kòb. Menm jan anpil jèn fi, yo kreye yon gwoup, yon chanèl, yon kont, yon chanèl YouTube epi y ap fè kòb. Yo fè anpil kòb. Yo travay. Chak jou, yo travay, yo mete yon kontni sou kanal YouTube yo. Yo kreye kontni, yo achte de bagay, de kamera, yo achte de konpitè, epi yo travay, yo fè kòb. Mwen panse ke se pa pi bon yo pi bon pase nou. Nou menm tou, nou te kapab fè l tou. Si n ta bezwen yon popilarite, se pa Christopher ki ta pral ba nou l. Christopher, swadizan Christopher, se pa li ki ta pral ba nou l. Ebyen, Christopher fè nou tris. Christopher, li lage tout chat yo nan lari. Li menm ki lage, se pa kòd chat yo kase. Se pa fil la chat la kase. Konprann? Se li menm ki lage kòd la menm nan lari. Pou tout chat pran lari. Tout chat, gwo je chat kale, yo pran lari. Ebyen se konsa, sa tris. La morale de cette histoire, c'est que yon jèn fi, yon fi menm, avan ke w renmen dyaspora, ou dwe renmen tèt ou avan. Avan ke w lage pati entim ou nan lari, ou dwe reflechi avan. Paske gen yon bagay ki rele karma, bagay sa l frekan anpil. Li tèlman frekan, li konn fè moun mande pou yo touye tèt yo. Men pa touye tèt ou frè m, sè m pa touye tèt ou, paske gen lavi toujou. Ebyen, se konsa sa pase, sa ap pase sou rezo sosyal yo. Kounye a se kesyon dyaspora, nèg kòb, nèg 4000, 3000, 5000, 25000, 30000, lajan vèt. Bagay la di deyò a, men medam yo, yo deraye. Yo bezwen lajan pou yo achte bèl grèf, yo bezwen lajan pou yo achte bèl rad, bèl bagay. Yo bezwen lajan pou yo achte pafen. Ebyen yo lage tèt yo nenpòt fason. Konsèy pa m, an nou chwazi renmen pwòp tèt ou avan w renmen lajan. An nou chwazi renmen pwòp pèsonalite w avan ke ou menm ou renmen lajan. Sa se sa ke m ta kapab di. Mèsi anpil pou tout moun ki t ap tande nou e gade videyo a. Si w poko abòne fè sa e w p ap regrèt. Nou ka di w abòne kounye a. Abòne. Epi aktive ti klòch notifikasyon an pou w pa pèdi okenn lòt videyo ke n ap lage. Mèsi anpil, babay tout moun, a la pwochèn pou yon lòt videyo.